Onè, respè avèk tout telespektatè ki ap gade La Voix de l'Amérique, ki aksepte nou antre lakay nou pandan ke nou sou fwontyè lan, kote ke nou vin bay konpatriyòt nou yo, frè ak sè nou yo sipò, kote ke nou ap batay pou yo kapab ba yo pwoteksyon, pou yo kapab lage yo, pou yo kapab kanpe depòtasyon yo. Alò, Guerline, kisa w jwenn jiskaprezan nan demach ke w ap fè yo? Kisa ke ou jwenn kòm rezilta? Pou le moman, rezilta ke nou genyen, se ke depòtasyon ap kontinye e nou menm n ap batay. E nou kapab di genyen kèlke grenn moun ke yo relache e nou menm nou resevwa moun sa yo, men pifò ladan yo, se moun ki gen ti bebe ki fèt 2, 3 jou de sela. Egal yo ekstrèmeman vilnerab e mwen fè tout moun konnen ke fwontyè lan pa ouvè. Si yon moun di nou ke fwontyè ouvè, se pa vre, se sa ki fè nou wè tout sa ki ap fèt la yo. Se paske gen moun ki pran movèz enfòmasyon, yo vini sou fwontyè lan, kounya la nou wè nan tout pwoblèm ke nou ye. Alò nou menm, sa nou fè, nou se sèl òganizasyon nwa e sèl òganizasyon ayisyèn ki ap travay sou fwontyè Meksik avèk Etazini depi 2016, e nou kanpe avèk anpil patnè kòmsi zanmi sa ki avè m ki soti nan Robert Kennedy Foundation, ki vini pou sipòte, ki pou mete vwa nou kole ansanm pou nou di sa ase pou yo kapab bay pwoteksyon avèk frè nou, avèk sè nou yo ki anba pon an kounye a. E nan rankont ke w fè deja, ki garanti ke otorite yo ba ou? Y ap kontinye avèk pwogram depòtasyon an oubyen sa ap fè? Depòtasyon ap kontinye. Kòm nou tout konnen, yè te gen apeprè 3 avyon depòtasyon, e jodi ankò genyen 3. Sa ke yo di nou, se ke pa semèn, omwen 8 a 10 avyon ap debake Ayiti avèk timoun, fanm ansent, moun ki vrèman bezwen pwoteksyon. E nou konnen kijan peyi a ye. Yo fè nou konnen ke Ayiti pi bon kounya ke jan Ayiti te ye 6 mwa de sela. Apre asasinasyon prezidan Jovenel Moïse, apre kidnaping, apre masak tout ki ap fèt, apre tranbleman de tè, apre siklòn, yo di m ke Ayiti nan pi bon pozisyon kounya la a ke li te ye 6 mwa de sela, e yo twouve ke Ayiti nan pozisyon pou li resevwa tout 10 000 moun ki anba pon kounya.